Pitit gason m nan, yon sèl la m rete nan men m la. Men kisa yo repwoche pitit ou a manman? Yo repwoche l, m vin jwenn Collins, la gon dosye sou do l. Yo di l nan gang. Se peti chèf 257. Peti chèf la se non atis li ye. Lè l pa jwenn anyen pou l fè. M gen 2 vye kay. M fè apre 12 janvye. A ti rezèv ke m te genyen. M fè 2 vye kay apre 12 janvye. Sa k fè m fè l pou tè m fè. Alix, m pèdi tout pitit mwen. Tout gaspiye anba dekonm. Sa m te bezwen fè kay pou fè. Men m te di m pa vle kite pitit mwen an nan lari. Lè m si m mouri. Li pa gen papa pou l tonbe nan move zafè. Se sa k fè m te oblije fè yon kay pou m mete l. Lè m rive nan yon distans, m ajenou, m pa ka itil li anyen. M oblije, kisa m fè? Mwen mete yon kote m dòmi an nan fèm. M met kote m dòmi an nan fèm. Mwen lwe l. M ba l lajan an. Talè. M ba l lajan an. M di l men lajan an m lwe. Men lajan m lwe kay la. Pran l. Men lòt kay la m fè w kado l. Fè yon estidyo ladan l. Kòm se mizik ou chwazi, men mwen m pa chwazi pou ret Ayiti. Men pitit ou fè konnen ke nan entèvyou, li fè chak semèn nou gen 300 moun nou bay manje. Kote w jwenn lajan? Monchè, nou bay manje. Nou bay manje. Nou fè kou nou konnen. Nou mande nan zòn nan. Nou mande nan zòn nan paske se yon atis li ye. Li mande nan zòn nan. Li degaje l. Gen de lè l voye mande majistra a Nòmil. Li mande l majistra Nòmil. Majistra Nòmil konn voye nenpòt ti son sak diri ba li pou l fè moun nan zòn nan kado. Majistra Petyonvil la wi. Wi. Kilè yo arete pitit ou? Yo arete l dimanch premye janvye la a dizè di maten Senpyè. Gang yo gen kagoul! Kot kagoul pitit mwen an? Pitit mwen al jwe Sunfest jis lòt bò sa a. Li gang. Pitit mwen an Nèrèt la l ap jwe li gang. Pitit mwen al Rancho l ap jwe li gang. Yo met dosye sou do l. Yo di chak djaz k ap jwe nan Petyonvil, kot atis yo? Vin di nou èske Alix konn touche nan men nou? Yo di ke. Yon videyo ki viral sou rezo sosyal wè l avèk yon zam dèyè do l pandan. Tout zam, tout zam ki nan men l yo, se fo zam yo ye. Fo zam yo ye. Fo zam yo ye. Tout se fo zam. Yo di konsa, chak djaz k ap vin jwe Petyonvil, yo voye 60 mil dola nan 257. San sa djaz yo pa ka jwe. M ta renmen yon atis parèt la pou l di konbyen kòb li konn voye ba 257 nan baz la.